Kisa w fè nan vil ou 2.0. Alò, mwen di mèsi a chak grenn moun k ap gade show sa, e mèsi a Historique Haïti ki se youn nan patnè ki vrèman ede nou. N ap di mèsi a Fort Royal, youn nan patnè ki vrèman sipòte nou, e n ap di mèsi a Benediction Hotel e mèsi a Trinité Hotel ki ede nou reyalize Kisa w fè nan vil ou 2.0. E jodi a, kite m di w kisa w fè nan vil ou la pou pèmèt ou dekouvri chak grenn jèn k ap evolye nan vil kote ke nou ye a. E jodi a, nou Fò Libète. Nou pral fè w dekouvri youn nan premye jèn k ap evolye nan yon bagay ki trè espesyal. Nan dezyèm edisyon Kisa w fè nan vil ou, nou gen yon bèl demwazèl. E jèn demwazèl sa, nou pral konnen kiyès li ye talè. Alò, jodi a, nou ap prezante nou madam. Metellus Rose Carmel. Mwen salye Kisa w fè nan vil ou? Alò, mèsi bokou, Metellus Rose Carmel. Alò, di nou non, kiyès ki Metellus Rose Carmel la? Metellus Rose Carmel se yon jèn demwazèl ki ap viv Fò Libète aktyèlman e ki gen pou misyon e nan vil li, kisa l fè nan vil. Mwen menm m te toujou vle kòmsi nan vil kote m sòti, m te toujou vle yon egzanp, yon egzanp kòman ke sa m fè epi m vin bay jèn yo li tou pou yo kapab enterese epi ofri tèt yo demen pou si ke yo ka bezwen yon bagay. Se sa ke m te vle fè e m te anvi fè. E finalman tou mwen reyalize rèv sa. Alò, di nou non. Nòmalman ou sou plato Kisa w fè e nou nan Kisa w fè nan vil ou. Di moun yo kisa w fè vrèman. Bon, kisa m fè? Premyèman, mwen te fè atizana. Atizana ki se mwen fè makrame avèk fil. M te kòmanse trese avan, epi m te kòmanse fè braslè, m te kòmanse fè kolye avan. Aprè, mwen retounen Pòtoprens ankò, mwen al pran yon fòmasyon sou zafè kòdonri. M di mwen vle tou pou jèn kote m soti a, sa m pran pou m vin ba yo y, pou yo m pa dakò kòmsi se moun lòt kote lè gen yon fèt nan vil la pou se moun lòt kote k ap vin itilize l pou jèn isit la menm chita yo p ap fè anyen. Mwen m te chwazi m di chak sa m pran Pòtoprens m ap desann avèk li isit pou m te kab ofri jèn yo e finalman vre m pa ka di ke mwen regrèt. Waw se byen. Alò nòmalman di nou non, depi kilè w te kòmanse al pran fòmasyon pou vin pote yo nan Fò Libète? Bon, finalman mwen te kòmanse depi bò pati 2015, men pou m byen di w kòmanse eksperyans mwen, vrèman eksperyans mwen se an 2018 avèk yon asosyasyon tankou m kapab di Kle Wanament. Mwen travay pou li, M travay pou li banm timoun kòmsi m fè wanament, kapoti, mwen fè montan òganize, mwen fè karakòl, mwen fè otou. M bay tout jèn sa yo fòmasyon. Epi m desann ankò Ayiti Swivi. M pran Ayiti Swivi, m pran Fò Libète, m pran Dima, mwen pran Sayan, mwen fòme tout jèn sa yo. Waw, ok. Ou pran tout vil sa yo e ou fè fòmasyon nan yo. E ki enpak fòmasyon sa yo gen menm? Bon, mwen m pa ka di li fè yon enpak negatif. Pou mwen menm, se yon enpak pozitif. Paske pa gen kote wadèvè kote m rive a, mwen ap fè fòmasyon sa pou moun pa kontan. E se sa k fè tou m te vin benefisye tou nan kle, lè wè te m t ap fè fòmasyon, yo te vin mande m kisa ke m bezwen pou m fè yon atelye. Mwen te fè mande, m te fè tout bidjè m ba yo epi finalman mwen reyalize l. Kidonk ou gen yon atelye disponib nan moman sa n ap pale la? Wi, li disponib, men sa k fè n pa travay, se koz machin nan te vin ban m pwoblèm epi m kanpe l. Se sa k fè n pa travay kounye a. Alò, ki non atelye a? Se Rosie Production. Rosie Production. Di nou non, Rosie Production, alò, pale avèk nou, kisa w ap jwenn anndan atelye sa a? Bon, sa w ap jwenn anndan atelye a, nou fè tankou sandal a po, nou fè makrame, nou fè atizana, nou fè zanno, nou fè yon kesyon de valiz ki rele mawokini, ki fèt avèk twal afriken. Nou fè yo. Epi tou, w ap jwenn valiz nou fè tou avèk chasè. Lè m di w chasè, chasè plastik, papye, se avèk yo nou fè yo. Waw! Kidonk, ou sa di ke nou fè valiz avèk sachè? Nòmalman, tout sachè ke y ap jete nan lari a oubyen ki stil de sachè ke w itilize? Non, se pa chasè ke y ap jete nan lari a. Pa egzanp, mwen achte chasè nwa. Chasè nwa, pa egzanp, moun yo konn al nan mache a. M achte l, mwen fè valiz la avè l. Epi pou m fè dekorasyon, m achte papye blan. Papye blan, mwen fè desen, yon ti plak desen, mwen peye fè ti plak desen an. Epi mwen rekouvri l avèk chasè yo vann kilòt yo. Chasè plastik transparan, ou konn wè moun yo mete chemizèt, aprè moun yo fin jete, mwen menm m ranmase l, mwen bay. Waw, waw, waw. Kidonk chasè sa yo, si toutfwa ke mwen gen yo lakay mwen, mwen pa bezwen jete yo. Non, nou pa bezwen jete yo. Kidonk pote yo ba Rosie. Wi. Waw! Nòmalman, di nou non, e ou di ou itilize makrame tou. E kisa k makrame a? Ann fè yon ti, kisa k makrame a? Bon, makrame a se yon bagay ki fèt avèk fil. Lè m di fil la, e pa nenpòt fil. Gen fisèl, gen fil, e gen fil espesyal pou fè makrame a. Ok. Kidonk, alò pou pwodui yon valiz avèk makrame, èske se sèlman fil la ou genyen? Ki lòt materyèl ke w itilize ankò? Non, pou m fè valiz avèk makrame a, se sèlman fil la. M trese l alamen. Pa machin, alamen. Ok. Alò, felisitasyon Rose. Alò, di nou non, èske w gen moun nan enstitisyon an k ap travay avèk ou? Wi, m kapab di m pa vrèman fè yo travay paske ou konnen pa gen yon gran fon kòmsi pou ta peye moun nan, men m toujou ba moun nan yon opòtinite. Si l fè yon douzèn sandal, pa egzanp, li ede m fè yon douzèn sandal, m ba l opòtinite pou l gen twa pè oubyen de pè. Konbyen moun konsa ou bay jan de travay sa? Bon, moun m bay yo se prèske timoun ke m te fòme ki enterese lè m ap fè epi yo vini, mwen ba yo. Epi tou, m p ap bliye di w tou, m pa sèlman nan de òganizasyon, aktyèlman la m nan prizon sivil Mòn Kas la tou. Oh, w ap fè fòmasyon pou prizonye yo tou? Egzakteman. Oh my God, se byen. Alò, èske w gen moun ke w mennen avè w pou al fè fòmasyon oubyen se ou menm sèl? Non, pafwa lè yo anpil, lè gen anpil travay, m mennen moun avè m. Men lè pa tèlman gen anpil travay, mwen m ale pou kò m. Se konbyen tan ou gen nan sa w fè a la? Nan travay la? Wi. Mwen gen prè de 5 an ladan l. 5 an? Wi. Ok, ou gen 5 an ladan l. Nan 10 an ankò, ki kote w ta anvi wè w? Bon, nan 10 an ankò, kòm li p ap pran tout 10 an, aprè m fin asire m ke tout jèn nan lokalite m asire m ke yo gon bagay yo ka soti tèt yo, m ap met kò m deyò. Waw! Ok, alò, mèsi bokou paske nou menm nou toujou sou plato Kisa w fè pou moutre chak grenn moun k ap regle yon bagay ki trè espesyal. Rose, èske w gen paj Facebook, èske w gen Instagram, ki kote moun ka jwenn ou si toutfwa yo ta anvi fè yon materyèl nan men w? Wi, m gen paj Facebook, m gen epi tou m gen paj Rosie Production an tou. Si tout moun ta anvi al gade, yo ka monte sou Rosie Production an, y ap jwenn tout sa ke y ap bezwen nèt, nèt, nèt sou li. Epi paj Facebook mwen se Rose Carmel Metellus li ye, y ap jwenn tou wi, men bay yo plis sou Rosie Production. Èske w kapab bay nou nimewo telefòn nan? Nimewo telefòn nan se 41 13 13 24 epi 44 13 56 58. Ok, good. Rebay nimewo a ankò, silvouplè, paske m anvi yo rele w pandan y ap gade videyo sa a. 41 13 13 24 epi 44 13 56 58. Good job. Ok, kite m di w ke gen anpil jèn ki pa ba jan de metye sa yo valè. Ki konsèy ke ou kab ba jèn sa yo? Bon, konsèy ke m kapab pote pou yo, e se sa k te plis tou atire m aprann jan de metye sa yo, se lòske mwen desann bakaloreya. Al depoze CV, se yon bagay ki difisil. Patwon ap mande w negosye, m santi m te vèkse. Nan vèkse m vèkse a, m di m pa ka gen metye nan tèt mwen, m ka travay ak tèt mwen, epi m al mande moun travay. M chwazi, m fè travay sa. Enben konsèy m ka pote pou jèn yo tou, pa gade sèlman sou sa ke granmoun yo ka ba yo, gon jou e pa, e granmoun nan p ap rete la toutan, pase l ap mouri kanmenm. Pase m te gen yon, m kapab di nou m te gen gran frè m, li gen pitit li, premye pitit li. M di konsa m pa gen pwoblèm, m ap vini chak lè Okap, m ap vin montre ti pit la fè bagay. Pou ki rezon? M di lavi pa bay, ou ka tonbe mouri, epi demen timoun ou ap pase mizè, men si yo gon bagay nan tèt yo, yo ka dòmi pòv, men y ap leve rich kanmenm. Epi finalman vre, sa m te di a frè m kòmanse, m kòmanse m ale. Epi apre lè m vin ale, frè a vin mouri. Li t ap fè, ti pit la ta pa t vle aprann li vrèman. Men m pa te bèy non, m te toujou Egzakteman. M te toujou kontinye ap prale. Ebyen, finalman, li vin wè papa a mouri, se kounye a l ap mande m kounye a la pou m reba li l. M di m pa gen pwoblèm. Ebyen, se menm jan an tou, kèlkeswa jèn ou te ka ye a, pa gade sou sa paran ap fè, pa gade ke ou sesi ou sela, se mete metye manyèl nan tèt ou menm jan tankou m. M pa di m p ap travay avèk yon moun non, si yo pote l pou mwen m ap pran l, men pou le moman la, l ap trè difisil. Paske m gentan fin abitye avè l e m kwè nan kòb pa m. Se kòb pa m ye m manje avèk fyète. Waw! Jèn gason, jèn fi, sispann. Sispann neglije jan de metye sa yo. Paske li trè enpòtan pou m di nou konsa ke se avèk jan de metye sa yo nou pral chanje peyi a. Paske imajine nou ke Rose deside pran sachè, li chanje yo an valiz e li chanje an bous. Imajine nou. Epi nou menm nou pa ba jan de bagay sa yo valè. Metye sa yo enpòtan. E ou menm ki gentan gen yon biznis, ou menm k ap evolye nan sosyete a deja ki gentan nan wo nivo, ann sispann, ann sispann chak fwa yon jèn vin kote w pou ke ou mande l yon bagay an retou. Kite m di nou, nou menm k ap gade show sa, li enpòtan pou n kapab bay jèn yo plas yo nan sosyete a. Se trè enpòtan. Rose ap pale l ap di konsa ke se paske chak kote l pase, e yo mande l yon kichòy. E aktyèlman la, mwen kwè Rose ka bay nenpòt 10 moun travay san mande kichòy. Pa vre Rose? Egzakteman. Waw. Deja, mèsi bokou a chak grenn moun ki te sipòte show sa e mèsi paske nou toujou sou plato Kisa w fè e nou vrèman santi n kontan paske Kisa w fè la pou kapab ankadre chak grenn jèn. Li trè enpòtan pou m di nou ke Rose ap fè yon bagay ki trè espesyal. Nou pa ka pa remèsye jan de moun sa yo. Mèsi Rose paske w te asèpte vin sou show Kisa w fè. E mèsi a Historique Haïti. Mèsi Fort Royal. Mèsi Benediction Hotel. Mèsi Trinity paske ou pèmèt sa posib. Kite m di nou, mwen menm pèsonèlman, m pral fè Rose fè yon sandal pou mwen. Mwen pral fè Rose fè yon bous pou mwen e otomatikman pou m gen afè Rose nan Fò Libète nan men m. Nenpòt sa w bezwen, ou bezwen sandal, ou bezwen valiz, ou bezwen bous, nenpòt sa w bezwen an, tcheke Rose e l ap ba w rezilta. Mèsi bokou e nou te vrèman kontan paske nou te sou plato Kisa w fè?